Yeah, man. Looking good, man. Sa m ap fè? Ah, ban mwen ede w ranje kòl ou, man. Kè misye sanble l ap kase, man. Menm kòl ou pa ka ranje, man. Kòl ou tèt anba, man. Kòmsi w konnen vre? Yeah, man. Tout bagay pa anfòm, man. Anfòm, man. Yeah, man. Tcheke dèyè m pou wè si m anfòm. Yeah, man. Tout bagay pa anfòm, man. Everything will be okay. Ou konnen, anvan, m te gen pwoblèm ak dam nan, man. Pou jan fi an te konn ap, you know, ap mennen nan zòn nan, but, you know, it's life. M swete l chanje pou tout bon, man. Yeah. Konn bagay yo, man. Fò m look out, paske gran frè m ye, m pa vle anyen rive w, man. Mèsi, M pa vle w pran nan pon gongon, man. So, m anfòm, man? Yeah, w anfòm, man. You looking good, man. Swete tout bagay mache byen, man. Alright, man. Mèsi pou sipò w. Good luck. Mezanmi, Viola pitit mwen, premye pitit fi m nan jodi a men l ap marye. Kalite tripotay yo fè pou pitit mwen an pa t marye, men mwen priye Bondye, Bondye beni l jodi a l ap marye. Mèsi manman. M pa ka tann pou jou sa rive, m pa ka tann. Jan m priye pitit mwen, l ap vini, tann li. L ap vini, w ap marye. Men bèl ti sè m nan, jodi a se jou pa w, o mon ti bo. Mwa, mwa. Kounye a, sa m te ka di w sèlman, kounye a, jodi a, jou a se pa w li ye. Pa okipe moun k ap fè anpil nenpòt tenten, pa vre? Lè fini, konnen se lè w nan maryaj, se ou menm avèk pa okipe moun deyò k ap bay tripotay, tande? Ok. And just be happy. That's it. Ok, mèsi frè m, mèsi. M ap vini, tande. Ok, baby. Manmi, m ap vini, tande, manmi. Ok, pitit mwen. N a wè talè, tande. Ok, pitit mwen. Ok. Manman, gade si rad la bon dèyè a pou wè. Oh, li bon, cheri, li bon. Li bon, kòkòt. Rad la bon. God. Ooh, m pa ka tann, m pa ka tann. W ap marye talè. Kalite priye m priye pou pitit mwen an marye, premye pitit fi m sa a. Oh, fò l ta marye. Oh gosh. Kounye a Greg, se pou ou l ye, tande. Medam, mesye, bonsoir. Se avèk plezi pou n prezante w Madmwazèl Viola Auguste e Gregory Beaulieu. Yo chak pral di ve pa yo. Gregory, ou antre nan lavi m ou chanje tout sa k ladan l. Avèk ou m aprann renmen, renmen ak tout kè m. Jodi a nou pral kòmanse yon vi ansanm, yon vi ki sipoze bati sou lanmou, afeksyon, konfyans ak respè. Mwen renmen w jodi a e pou tout tan. Viola, mwen pa t janm panse m te ka damou yon fanm konsa. Tout tripotay, tout pale anpil fè m damou plis. Ou se tout sa m bezwen. San ou mwen pa anyen. Mwen chwazi jodi a pou m fè w madanm mwen, pou m renmen w, onore w pou tout tan. Mwen renmen w. En vertu des pouvoirs qui me sont conférés, je vous déclare mari et femme. M vle poze nou kesyon. Poukisa lè se gason ki pase anpil fi nan vi yo, yo ba yo tout bèl non ki genyen? Yo rele yo matcho siwo, pleyè. E poutan lè se yon fi ki pase anpil gason nan vi l, yo ba l tout vye non ki genyen nan liv la. Tout vye non ou te ka panse. Yo di ke se sosyete a k fè sa, m pa konnen. Antouka medam, on sèl bagay m ta di nou, fè tèt nou konfyans, respekte tèt nou, kwè nan tèt nou, e pa bay ankenn moun pouvwa sa a pou maltrete nou. Mwen rele Viola. M se madan Gregory Beaulieu nan Bwòdwey. E mwen chanje move repitasyon m.